Mwen menm la. Mwen avè madanm mwen, n ap mache nan Walmart la, men nan men. Si n kapab, n a rele Ice pou mwen. Lanmou. Vini cheri. Anbrase m. M ap tande Ayisyen tèt pete k ap di, o wi, piga nou jis piga nou lòt bò a la, cheri. My beautiful baby. Alèz. Wè, men blan yo ap pase. Wè, menm gade yo pa gade nou menm. Ayisyen k sou moun. Vit, cheri, achte Kotex pou mwen. Anmwe, wè, e la wi. Ou ka pa vle tèt. Tande. Kotex ou vin achte, ou fè tout moun rezo la. Tande, cheri, èske Donald Trump ka gen pwoblèm avè m? Li pa ka gen pwoblèm avè m paske malgre m abiye konsa, men m vin achte Kotex. Sa vle di m pa t janm gason. E madivin nan m ap fè. Cheri, nou kite yo dèyè. Toujou sou zen. Toujou sou zen. Men ni cheri. Nou pran ti sa paske san an nou koule anpil. Baby, baby, bebe di, bebe di pou m kontwole bouch an, mi gon pwoblèm avè m. Depi yo m ap pale gen pwoblèm. Yo m ap pale gen pwoblèm. Wè cheri. Men ni, kenbe pou papi cheri. Gen moun k ap wè, gen moun k ap wè. Cheri, m a wè w wi. Ou ka wont. Men, alèz. Ya nou n ap mache an dan, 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 dji, dji, dji avè doulè nou sou nou. Let's go. Ann al peye papa. Ti Kotex nou vin achte, nou vin fè nou mans la. Alò lanmou. E sa k fè nou an, wi, twòp lanmou. E sa k fè nou pa. Peye. Peye. Rezo jwenn. Rezo jwenn.